Kijan nou kapab vann pwodwi sou PiChainMail? Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa a. Donk, nou sou chèn pa nou an ki se GFT 509. A wi, GFT 509. Donk, jodi a m pote yon videyo pou nou, kijan pou nou kapab vann sou PiChainMail. M panse ke depi nou n ap chache konn kijan pou nou ka vann sou PiChainMail, ou gentan konnen ke PiChainMail se yon marketplace ke l ye. Donk, PiChainMail se yon marketplace ke yo konstwi e ke yo kreye pou ka vann pwodwi avèk Pi, an echanj de Pi. Ok, donk, dabò m pral montre nou kijan pou nou fè pou nou kapab vann sou PiChainMail. Deja n ap gen pou n antre nan navigatè Pi an ki se Pi Browser. Nou antre ladan l. E osito ke nou rantre ladan l, n ap jwenn entèfas sa konsa. Donk n ap gen pou nou klike sou Brainstorm Pi. Lè ke n klike, n ap jwenn l ap mache. Donk l ap mache la. Pran ti pasyans. Donk n ap gen pou n klike anba ki ekri kontinye a. N ap gen pou n klike sou kontinye. Epi n ap gen pou n klike sou OK. Osito ke n klike sou OK, donk n ap jwenn li ban n 3 aplikasyon. Premye a, premye pwopozisyon ke yo fè nou se Workforce Pool. Donk gen plis wi. Nou pa p okipe n de li. N ap fè yon ti desann. Sa ki enpòtan pou nou an se PiChainMail. Donk men ni PiChainMail. N ap klike sou pati kote nou wè m ap pase ti flèch la. Nou klike sou PiChainMail. Donk sa ke n ap gen pou n fè, n ap desann anba pou n ka al kopye lyen an. Nou klike sou copy. Nou klike sou copy. Epi n ap wè l make copied. Donk, se ke lyen an kopye. Donk, sa n ap gen pou n fè, n ap gen pou n efase e sa k nan barre de recherche la anlè a. Barre de recherche la. Nan Pi Browser. N ap gen pou n efase li. Nou efase l. Epi kounye a n ap gen pou n kole e lyen ke n sot kopye a nan barre de recherche la. E m pa konn kijan telefòn nou an ye, men m konseye n, si n pa ka kopye, si n pa ka kole l dirèkteman, nou ka jis kite dwèt nou sou pati k ap bat la anlè a. Kite m byen montre nou l. Hello everyone, this is the demonstration video of PiChainMail participating in Pi Hackathon. Next, I will demonstrate the application of command. So, n ap gen pou n klike sou ti flèch la. Voye ti flèch la ale. Ok, anlè nan barre de recherche la. M panse ke n ap wè ti flèch k ap bat anlè nèt la. Donk, n ap gen pou n jis kite dwèt nou kote l ye a. Epi n ap wè anba vin make kole. N ap klike sou kole, epi baton, lyen an kole. Epi pou n lanse rechèch la, n ap gen pou n klike sou ti flèch ki anba, ki antoure an ble a. M pa konn kijan pa n nan ap ye nan klavye pa nou. Nou lanse rechèch la. Donk, l ap moute sou aplikasyon PiChainMail lan kounye a. N ap wè ke l ap mache. Donk, osito ke n bay li vin ban entèfas sa konsa. Donk, si toutfwa nou poko kòm anbasadè oubyen nou potko enskri, donk y ap tou ban n posiblite pou n enskri sou PiChainMail lan. Men nou menm ki gentan enskri gen posiblite pou n poste bagay. Donk, videyo a se kijan pou n ka poste bagay pou n vann sou PiChainMail. Donk, n ap gen pou n klike sou ti plis ki anba. N ap gen pou n klike sou ti sin plis sa ki anba nan mitan. Nou klike sou pibliye. Donk, dabò, n ap pral chwazi, pou n chwazi sa ke n ap pibliye a, n ap gen pou n klike nan ti bagay sa ki gen, ti kare sa ki gen bagay kamera ladan l lan. Donk, li pral voye nou dirèkteman nan galri telefòn nan. Donk, sa ke n gen pou n poste a, donk si l pa la, n ka klike la pou n ka al chache nan foto. Mwen menm se nan foto sa ke m pral poste a ye. Donk, nou klike la. Nou desann. M ale nan foto. M ale nan download, paske se download m sot download li. Epi m chwazi pwodwi ke m gen pou m poste a. Epi m klike sou OK ki anlè adwat. Osito ke n klike, n ap wè ke l ap telechaje. Donk, foto a gentan telechaje. Donk, nan premye kazye anlè a, nan premye liy ki anlè a, anfèt, n ap gen pou n mete non pwodwi n ap vann nan. Mete se iPhone 13. Pro Max. Nou mete non. E kòm deskripsyon nou ka mete kèlke enfòmasyon sou li, sou telefòn nan. Nou mete 128 giga, 128 giga, etc. M panse ke nou konprann. Enfòmasyon sou pwodui ke n ap vann nan. Donk, n ap genyen pou n desann nan kategori. Nan kategori la, nou klike sou veuillez sélectionner. Nou pral chwazi ki kategori bagay pwodui n ap vann nan. N ap desann pou nou chwazi kategori. Ok. Mobile phone, mwen se yon telefòn m ap vann, m ap pral chache mobile phone. Donk, m jwenn mobile phone nan la, m klike. Ki se telefòn mobil. N ap wè ke l vin afiche. Nan dezyèm liy nan, n ap wè yo ekri pri. Donk, se la ke n ap genyen pou n mete a ki kantite pri n ap vann li. A ki pri. N ap pri an, nou gentan konnen ke se an pi n ap vann li. Donk, n ap mete si se 10 pi, 20 pi, 50 pi, etc. Donk, mwen, m ka di m deside vann iPhone 13 la pou 90 pi. Mete 90 pi kòm pri. Epi, nan twazyèm liy nan, n ap wè étiquette de stock. Donk, nou ka klike. Èske se pa stock w ap vann li? Konbyen ou gen pou vann, èske se pa stock? Mwen, m ka di a, m gen 12 ladan l pou m vann. Mete 12 kòm stock. Ekspedisyon. Donk, sa se yon pri ke nou ka mete. E, pa egzanp, ekspedisyon pri an, donk, se pou yo ka pote l pou nou. Donk, nou ka peye yo an pi toujou. M klike sou ekspedisyon. Donk, m ka chwazi ba yo 0.01 pi pou yo ka pote l pou mwen. Donk la yo mande w pou mete yon adrès email, donk se pou moun nan ka kontakte avèk ou. Donk se mwen k ap vann li, ekspedisyon an se pri pou m ka pote l pou yo. Ok. Donk adrès email lan la, m ap chwazi mete adrès email mwen. M chwazi mete adrès email mwen. Lieu d'expéditeur. D'expédition, exactement. Donk m ap mete ki lye ke m ye. Donk, m ap pral nan North America. M ka al chache Ayiti anba. M desann jwenn Ayiti, m mete ke m Ayiti. E answit, plaj vizib lan, nou ka mete peyi orijin nou oubyen mondyal. Mwen, sa depan de ki moun ke n vle yo pwopoze e iPhone nan. Tankou si m vle se moun an Ayiti sèlman, tankou lè y ap chache pou yo ka pwopoze li, m ka mete. Men si m vle se le mond antye, m chwazi mondyal. Mwen, m chwazi le mond antye, mondyal. Ok. Donk, imedyatman ke nou fin ranpli tout enfòmasyon yo, nou mete non bay sa n ap vann nan. Nou mete deskripsyon an, nou mete foto a, si nou vle pibliye lòt foto tou nou kapab. Nou mete kategori an, nou mete pri ke n ap vann li. Nou mete ki kantite n gen nan stock la. Nou mete pri ke e pou moun nan mete a la dispozisyon si toutfwa li ta vle pou nou pote l pou li an. Nou mete yon adrès email pou l ka kontakte n, donk sa e si ke nou vle. Nou mete lye ke n chita, men dabò yo gentan di nou sa wi, yo di nou si toutfwa ke yo nan peryòd testnet toujou, nou pa genyen pou n mete vrè enfòmasyon nan bagay sa yo, tankou enfòmasyon sou nou. Men si toutfwa li fin devlope, aplikasyon fin devlope, donk nou ka mete bon enfòmasyon pou moun nan ka kontakte avèk nou. Donk imedyatman ke nou fini, n ap jis genyen pou nou klike sou pibliye ki anba. Nou klike sou pibliye mentnan. La, osito ke nou fini la, e pwodui ke nou sot pibliye a, l gentan pibliye, l gentan piblik, donk si yon moun ap chache, l ka jwenn pwodui nan. Donk pou m montre nou kote pwodui an ye, donk n ap gen pou nou klike sou kont anba, anba adwat. Answit, èske pa ekspedisyon? M kwè byen. Atann yon moman. Non, non, se pa ekspedisyon. Donk, n ap gen pou n klike sou boutik ki anba agoch, m kwè. Ki anba agoch. E nan dezyèm kaz la. N ap gen pou n klike sou boutik. Osito ke n klike sou boutik la, ap ban nou kont nou an afiche la. Donk, sa e tout sa ke m mete pou vann yo. Mwen mete, pa egzanp, m mete logo, m mete mayo, e answit, mwen mete iPhone 11 Pro Max. Donk, n ap wè iPhone, sa e sa ke m fenk sot pibliye a. Sa e li ke m mete. Donk, n ap konnen ke bagay yo poko fin ok. Donk, si nou wè échec de l'examen make, donk, se pa yon pwoblèm, ok? Men, osito ke tout bagay ok, donk, e la ke pwodui a, pwodui ke n ye yo, ke n afiche yo, se la ke y ap afiche pwodui ke n mete pou vann yo. E si toutfwa yon moun kontakte n sou yo, n ap jwenn mesaj moute sou yo. Ok? Donk, mèsi bokou. Se te avèk nou Jephte 509. Mwen panse ke jodi an, pwoblèm nou rezoud. Nou menm te bezwen konnen kijan pou n vann, osito ke n bezwen fè plis pi. Donk, n ap konnen kijan pou n vann sou marketplace ki rele PiChainMall lan. Donk, osito ke n bezwen lòt videyo tou sou lòt marketplace yo, donk m ap pote pou nou, ok? Donk, se te avèk nou Jephte 509 e randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chèn nan. Ciao!